l pral mache, l ap mache sou solèy la ak van an, men gwoup l ap la pou lè gen lapli, yo fè l pati. Sa vle di kouran 24 sou 24 la. M kwè nou kòmanse konprann. Nou kòmanse konprann. Nou kòmanse konprann. Ah bon. Paske nou kòmanse konprann nou te bay pouvwa a, fò pouvwa a tounen vin jwenn nou, pa vre? Mwen menm, se yon sèl bagay nou mete m la pou m fè. Nou mete m la pou m travay. Tout wout sa yo. M pale de Kafou Zaboka, Pestel, Pestel, Koray, Koray, Kafou Chal. Se pou sa gon izin asfalt ki Kanperen, gon izin beton ki pral Wozo, fò enjenyè travo piblik, enjenyè CNE yo, yo vin met tèt yo ansanm pou yo wè èske gon pati nan wout la se beton bitimine, se sa yo rele BB a, asfalt ke nou konnen, oubyen si lòt pati se beton idwolik, se gwo beton nou konnen an, ki li menm li pral enstale Wozo. Mwen menm mwen di sa, 51 kilomèt sa m ap deklare l, l ap asfalte e betone anvan karavàn nan kite Grandans. Mwen di l, mwen di l, e m kwè m di l, un président ne peut pas mentir, un président ne doit pas mentir. Mwen di l, m kanpe dèyè l. Sa vle di, mesye yo, yo te goumen, yo te fè metrès nan sa k reyalize a la. Jodi a, m mennen pouvwa nou tounen ban nou. M mennen nou tou pouvwa nou tounen ban nou, nou pouvwa ke nou menm nou te goumen pou nou te ban mwen an. M pa nan ka kou ak li. Jodi a, m tande anpil pawòl anpil. M te di l, 3 jou nan palè, 3 jou nan pwovens, nèg p ap vin montre m pwojè sou WhatsApp. 3 jou nan pwovens la, se nan pwovens m ap toujou ye. M tande anpil moun ap di m, non, fò w chita nan palè. Nan ki palè sa? Palè a la pou lendi, madi, mèkredi. Depi jedi rive, beng! Mete m andeyò. Jou dimanch lan nou konn se pou timoun yo ak fanmi yo. Mwen menm mwen klè ak nou, mwen di nou chak ki la, karavàn nan, nan Grandans, chak semèn n ap wè m. E konsa bagay la te ye wi, nan Latibonit, chak semèn nan Latibonit. Kounye a, li nan Grandans, chak semèn mwen nan Grandans. Menm jan m ap nan Sid chak semèn, m ap nan Nip chak semèn. Paske m gen 3 jou. 3 jou sa yo m ap la pou m vin gade ak 2 nawè m, ak 2 je m, pou se pa moun ki vin di m. M pwale, m pwale, men pa bliye, gen yon wout ki soti Jeremi pou tonbe Abriko an pasan pa Bonbon. Nou konn wout sa a? Nan pwen wout move konsa. Lè m pral pran avyon nan ti ayewopò a, se kouloup kouloup. M tou di sa, moun k ap tande m la, k ap gade m, wout Jeremi Abriko a ap fèt. Wout Abriko pou tonbe Dam Mari a ap fèt. Wout Lèziwa, Lèziwa pou tonbe Tibiwon ap fèt. Wout Lèziwa Kafou Bak la. Nou tout tande. M vle nou ouvè zòrèy nou byen laj. L ap fèt. Paske lè nou bay pouvwa, nou bay pouvwa pou pouvwa tounen vin jwenn nou. Nèg yo, yo nan pwoblèm paske sa k fè yo nan pwoblèm. Kote m ye la a, mwen la pou m fè yon grenn bagay, travay pou pèp la. Wout nan seksyon kominal Bomon yo, ke depite Anous sot pale ak mwen. Tout wout sa yo ap fèt. Tout wout seksyon kominal yo m klè y ap pèse, y ap fèt, se sa n vin regle. Kouran nan Bomon an. Mwen di nou sa ankò, nou pral voye ekip pou reyabilite, epi answit pou nou mete yon sistèm sou pye k ap pral mache a solèy, si bò isit la pa gen van, yo pral vin fè etid la. N a pral gade pou n wè, depi gen posibilite pou nou mete sistèm a van an tou, n ap mete l. Men annatandan, nou konnen ap gen solèy, ap gen dizèl. Dichiti, Bomon, Dichiti, nou konnen sa m te di lè m te rive. M ap tann palman an. Nou konn ti bagay la. M ap tann palman an. M ap tann palman an. Fò m ale, men avan m ale, ban m mete dènye, ban m ban nou yon degi. Avan m ale, moun Kasavon k ap tande m la. Gen moun Kasavon ki la a? Lè pou sot Kasavon pou tonbe nan Nip, ou tonbe nan lokalite ki rele Fon Tòti. Men mòn nan tèlman di, Nou pa menm ka monte menm, pa vre? Enben, jodi a m ap di nou sa. Anvan karavàn nan kite Nip avèk Grandans, fò depatman Nip ak Grandans entèkonekte. Fò yon moun ka sot Jeremi, ou antre Kafou Chal, ou tonbe Koray, ou tonbe Pestel, ou tonbe Kasavon, ou tonbe Fon Tòti, ou tonbe Baradè, ou tonbe Ti Twou de Nip, ou tonbe Ansavo, ou tonbe Ti Rivyè de Nip, ou tonbe Miragwàn, ou al Pòtoprens. M ale, mèsi anpil. Moun Grandans.